te toujou nan rèv mwen, sa vrèman fè kè m kontan. Ok. E ou konnen ke m renmen w anpil, se pa vre? Wi, cheri, m konn sa. Ou konnen m byen avèk madanm ou, tou sa. Men, gen bagay m bezwen kay mari m ke m pa jwenn yo. Men m pa ta swete ke pou ta vyole konfyans mwen non. Jamè cheri, m pap janm fè sa. Bon, ou konnen vrèman vre, m konsyan tout sa w di yo se reyalite, men ou konnen m renmen w. Lè fini, m santi m gen yon ti krentif bò kote m, paske ou konnen m byen avèk Youvenica anpil, anpil, anpil. M pa ta vle pou si Youvenica ta vin kwaze ke m ansanm avè w, pou sa ta vin fè yon gwo eskandal, paske m pè sa anpil mwen menm. Sa w di a vrèman vre cheri, m konprann, men m gen enpresyon ke si w pa di l sa, ou mwen pa di l sa, non, n ap just pote pridan nan sa, paske se vre m konsyan, mwen menm avèk relasyon ke m gen avèk yon moun, m pa janm fè zanmi konfyans ak sa. Se mwen menm ou menm, epi Bondye, pa gen lòt moun. Ebyen ok, m ta swete nou fè sa an sekrè ant mwen ansanm avè w. Sa w panse? Mwen kontan sa, sa vrèman fè m plezi tou. Yeah. Men, m santi ke depi lè mwen avè w la, m wè vi a vin pi bèl pou m, ni pou mwen, ni pou ou. Ann kite lanmou pale pou nou. Yo, m pa wè w menm, man. Sè jou si menm big m pa wè tou. So, nou prèske kraze baz, mesye. M pa gen kontwòl nou. Bagay yo anpil papa man, ou konnen. Monchè, finalman baz prèske kraze vrèman man, bon. M konnen pa gen tan, se vre, men kanmenm, man, nou te konn reyini la chak dimanch, man. Sa k gen la, sa k gen la, men mwen, men mwen. Sa k gen la men. Kounye a m ap pale de ou la, ou konnen e la nou reyini chak dimanch. Se wikenn li ye, plezi li ye, tonton, sa k gen la papa. Men pale m de ou non papa. Nouvo bagay, nouvo moun, nouvo look. Oh, e sa m santi, e sa m santi, e sa m santi. Mwen look la papa. Ap kraze. Ebyen mesye, ki kote, kisa n ap fè la pou jodi a la? Ki pwogram nou la pou jodi a la? Monchè, m pa gen pwogram. Depi maten m sòti, but m t al lakay yon ti madanm. Ou konnen. Ou fèk gen fanm sa menm? Monchè, bagay yo anpil wi baz. M pa santi ke m te ka lage zen an non, men se baz nou ye, se zanmi nou ye, m pa ka kache nou. Gen lage, lage. Kache monchè, mèt lage bagay la mwen. Yo, kisa l ye papa? Ou konn zanmi madanm mwen an? Ya. Ah, manzè monchè. Big, kijan w fè jere relasyon sa menm? Jere. E pa sòlda, se te ou ki te nan konba ou pa t ap jere l? Fo big mwen, m pa t ap antre tèt mwen nan bagay konsa monchè. Yo, baz, m pa ba w manti. Manzè fè m santi kay la pa egziste pou mwen menm. Ah, men ou prèske parèt lakay ou? Yo baz, m pa ba w manti. Si fanm nan pa t gen mari, m pa ba w manti baz, m te tou ale. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Sa k gen papa, sa k gen? Ah, e pa nou poze n la, nou poze n la. Mwen m pa vin bloke non, sa w konnen k pase paske m sòti lontan menm, paske. Sa vle di nou tou kraze baz, nou pa kraze baz. Non men, m te gentan konnen nou la, m pa t ka pa pase. Paske madanm nan, depi maten m pati, m ale fè jalou. Epi nou konnen tou, medam yo se zanmi yo ye, fò m jere ba yo. M pa ta vle konn, m pa ta vle yo konn sa. Sèl bagay mesye, pa tèlman kraze baz. Mwen ak misye ap ret la. Se nou m fè konfyans. Ah, dja pale monchè, pa gen pwoblèm mwen. Sa w pa ta vle moun konnen non. Respè men. Pa pran kò. M pa ka bloke nou mesye, m ale. Respè. Tcheke nou. Respè. Yo men, ki fanm misye di l ansanm avè l la? Se pa madanm kòmandan men. Wi, madanm kòmandan wi. Kyèt men, pou jan misye gen fanm nan katye a men, ou kwè se madanm kòmandan misye ansanm avè l? Ah, mèt la, sa e pwoblèm pa nèg la men, nèg la atake madanm kòmandan monchè, m pa twò wè nan bagay konsa non men. M ap di kòmandan sa kanmenm men. Oh, pou ki rezon w pral di yon bagay konsa men? Ah, m di w m ap di kòmandan sa men. Ah monchè, m pa wè pou ki rezon w pral di yon bagay konsa, sa. Yo, misye gen twòp fanm nan zòn nan menm. Fò m ta di kòmandan sa, pou kòmandan plat misye menm. Menm ke byen evidaman, dat nèg, dat ti jèn nan katye a, ou pa ka frape madan kòmandan. Non, misye pa ka frape. Sa e pwoblèm pa nèg la, monchè, ou pa ka pral di madan kòmandan sa. Non, m ap di kòmandan sa kanmenm. M ap di kòmandan. Men nèg la e patnè w li ye, ou pa ka blo nèg la menm. Yo, m prale menm, m ap di kòmandan sa kanmenm. Ok, pou ki rezon ou pral di kòmandan sa? M di w m ap di sa, m ap kraze baz m ale menm. Ah, m pa konseye w non patnè. Non, m pa konseye w fè sa non. Non, m ap di kòmandan sa kanmenm menm. Menm si w pa avè m, menm si m pa gen zanmi ankò, m ap ale menm. Ya. Ya. Shit, misye pral di kòmandan sa big pandan cho man. Shit man. Damn, m pa kontan sa misye fè a man. Sa k ap fèt kòmandan, sa k ap fèt? Yeah, si w lakay ou la menm, m ap tcheke w la, m gen bezwen w wi. Yo, sa k ap fèt chak jou, chak jou, chak jou. Anfòm wi. M ap pale avè, m ap pale avè moun nan, m ap rele w ankò. Ya. Sa k ap fèt piti? M pa janm wè w menm non, sa k gen menm? A ou konnen nèg pa gen tan menn, m pa gen tan, m ap bay sèvis, chak jou ap rele m la menn, m pa gen tan menn. Ou pa gen tan vrèman menn. Nèg yo, nèg yo ap pran madanm ou apa. Sa w di la? Wi menn. Kiyès sa? A, ou pa konnen yon patnè yo rele Big. M ap di w bagay la an sekrè papa. An sekrè m di w bagay la menn. Big ou pa rekonèt ti patnè ki gen tatou. Ah, m tande pale de misye nan zòn nan wi. Kòm se zanmi m ou ye patnè m. M di w sa menn, an sekrè menn. Piga misye konnen non menn. Silvouplè fè m konfyans papa. M di w sa. Ou di misye ap frape madanm mwen? Wi. Misye ou kwè madanm, m pa kwè madanm ap fè bagay sa non. M di w yon bagay, si w pa kwè m menn, verifye pou w wè menn. Sou madanm ou menn. M konn sa m ap fè, m pral met kontwòl sou madanm mwen. Ebyen, tchaw. Men misye fò m ta jere yon ti bagay wi menn, pou sa. Fò m jere yon ti bagay pou sa menn. Ou toujou ban m sèvis, bro. Fè m konfyans papa. Yeah, m ap fè w konfyans. Ou si? Yeah. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm menn. M al pran 2 byè la menn. Fè m konfyans menn. Yeah, respè, respè, respè. Se yon nèg ki move menn. M pè misye yo paske li gen tatou nan men menn. Misye move papa, m ale papa. Pa gen pwoblèm. Tchaw. Yeah. Shit mesye. Kwè madanm mwen ap fè m bagay sa. Jan m kwè nan li sa. Li montre m li seryez, li fidèl avè m. Kwè madanm mwen ka tonbe avè m mesye. Shit. Sa m ap fè? Ou te la kouche, kouche, kouche non kay. Bebe poukisa ou pa mennen m al wè Nini? Ah, Nini sa cheri, m di w. Mennen m al wè Nini non, silvouplè bebe. Bebe, m pa vle Nini pou zanmi w. Oh, kisa li gen ou pa vle pou l zanmi m nan? M pa renmen l pou zanmi w. Bebe, silvouplè, ann ale. Ou vle m fè sa? Wi, m vle fè sa. Oh. Nou prale? Ki, ok, si m mennen w, kisa w ap ban mwen? Kòman si kisa mwen bay pa madanm ou? Men cheri, ann ale, silvouplè, ann ale. Ebyen ok, m prale. Dakò. Enben leve non, ann tou leve. Ah, si m ale. Leve. Aswè m ap gentan dòmi tou non, si m ale. Wi cheri, wi cheri, ann ale. Ok. Leve, ann ale. Talè m pa fè w pote m pou m ale. M pa gen fòs pou m pote w sa. Cheri, atansyon bebe, m di w sa pa. Bebe, li pa gen anyen, yon bon timoun ye pa. Oh, madanm! Sa k gen la pitit? Apa nou sè m, kote w ap sòti bèl konsa? A lakay ou m ta prale, kote w pral la? Moun gen t malad byen mal m pral wè yo. Ou ta fè m konnen sa anvan. Cheri se pa fòt mwen. Bon nou fòse m fòse mesye a la pou l al mennen m lakay. Sa vle di l pa t vle ale avè w. Li pa t vle non cheri m nan. Ebyen sa m ap fè la? Fò m al wè moun nan m pa gen tan. Pandan m jwenn ti tan m tou pwofite. Madanm ou fè m wont. Mezanmi jis nan biwo m ap fè mwen mal wè w. Non pa di sa. Pa fòt, se pa fòt mwen. Ou konnen pa gen tan. Mezanmi, jan m di w la nan fòse wi, mesye a pral mennen m lakay ou la. Sa m ap fè? Lè m tounen lakay mwen m ap fè w konnen. Ou byen bèl madanm. Enben ok. Ou menm tou. M kontan wè w wi sè. Enben ok cheri, n ap wè lòt fwa dakò? Dakò cheri. Enben ok. Enben cheri, sa n ap fè? Ann tounen. Ann tounen non. Ann tounen. Kounye a m kwaze avèk Big, li avèk fanm li, l ap ban m cho, ban m rele l. store la. Wi, kòman w ye la? Mwen menm m rive men gen nan telefòn. M ap fè sa, m ap fè sa. Kounye a se sister w mwen ye? M sot wè avèk fanm ou ap byen fè l, ou t ap ban m cho papa. M ap fè transfè a pou ou wi, ou mèt tann mwen, m ap al fè l. E m ap vin, m ap al fè l kounye a, ou mèt tann mwen, talè la m ap fè l pou ou, ok? M ap tann ou la wi, fè vit, vin kote m kounye a m ap tann ou. Yeah, m ap sot al fè l kounye a. Yeah. M te sòti a madanm nan, m ap fè sa, yeah. Ok. Dakò, m ap tann ou. Bon cheri. M ap sòti, bebe. Se zòrye m ap ranje pou nou ka fè yon ti kouche kounya nou rive la. Cheri, sè m nan k rele m fè yon transfè pou li. Kite m gete al fè l pou li. Bon kounya rive la apèn. Mwen poko menm avanse nan pran telefòn. Kounya nou rive apèn pral sòti ankò. Non cheri ou pa pati. Bon, bon, fè cheri. Non. Mwen m pa konn la pou kont. Ou te di m nou sòti, m te dakò. Jis ban m yon chans, ok? Ki chans m ba? Kounya w rive la, nou poko menm bon. Pa fache cheri. Ah, sot sou mwen, sot sou mwen. Dakò, dakò, m ap vini cheri. Dakò? Kouche tande, tann mwen. Kiyès? Kiyès? Mwen te konnen w gen moun, mwen te konnen w rele m wap mande kiyès. Wè wè. Sa gen la? Papa nou wap byen fèl papa. Pou kisa w ap presyon an? Avan tou mennen m nan kay sa la. Kote mesye a la? Li pa la non, sòti. Sa w te fache avè l konsa? Yo menm pa fache a. Bon ou wè m ou fè tankou w pa wè m ansanm avèk fanm ou ap ban m cho. Cheri, ou te vle m al pale, m al demontre fanm. Ah bon? Sa vle di fanm ou an gen plis enpòtans pase m? Se pa sa cheri, fanm sa se yon chyen raje li ye, ou konn sa byen. M pa ta vle pou nou nan cho, ok? Bon ou konnen w gen yon chyen raje epi w ap Ah cheri, ou rele m la, bon se pa pou sa m vin la, ok? Depi ou rele m la, sa vle di se pase. Pase kisa? Byen pase cheri. Wè. Ou pa kwè m? E mwen, di m non, sa w ap di m non. M te anvi wè w. Ou te anvi wè m? Ou pa te anvi wè m vre. Bon, ou te anvi wè m, ou pa menm fè yon ti manyen, ou pa kouche, ou pa fè yon ti kouche sou mwen cheri. Premye fwa w kouche sou pekto cheri. M te anvi wè w tou wi cheri. La m al travay ou men lòt nèg nan kay la, m ap travay di m ba w tout sa w gen bezwen e ou pran lòt nèg sou mwen ankò cheri. Ou wè ou k mete m nan tout bagay sa yo, kounya ou ta fè m pèdi. Mwen menm ou pa t ka di ou pa t ap vini tou, kisa m fè? M te di m pa t ap vini, ou pa t ap rele m. Kisa m fè? Bon sa, kisa pou m fè? Di m, m mande w padon, m mande w padon, padon. Yo te pale m de ou nan zòn nan wi. Yo pale m de ou, di m se yon pa bon ou ye, mwen m pa t kwè. Paske m te fè w konfyans. Kounye a w vyole konfyans mwen avèk yon blòdè, yon vakabon. Bòs la, m pa vakabon non bòs la, m gen madanm, se li menm wi bòs la, k pa vle kite m repo, chak jou, chak jou wi bòs la l ap rele m, m di non m p ap vini. Ou konn sa m ap fè pou ou? Di m non. M ap touye w. Oh Bondye. Ou p ap janm fè sa nan vi w ankò. Bòs la ou gen frè tou, padon bòs, padone m non bòs la, padon. Epi bòs, tanpri, tanpri bòs la, kite m ale non. Gade wè. Wi. Si w wè m ta ba w chans sa a. Wi, m ap, wi. Pa janm fè sa ankò non. M p ap janm fè l menm, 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 menm. Ou wè depi jodi a m fè kwa? M p ap janm fè l menm, menm. Ou p ap met yo la ankò non. Jamè, jamè bòs la. Leve. Mèsi. Soti. Bon, cheri. Ou menm Nini, pou jan m travay di, m pa dòmi. M ba w tout sa w gen bezwen. Ou bezwen kòb la, m ba ou l. Ou wè sa w renmen m di w, men kòb achte l. Poukisa menm ou chwazi twonpe m avèk yon lòt blòdè? Kisa m pa fè? Men cheri, se pa sèlman kòb la ki enpòtan non. M pa ba w sèvis. An e sa w vle di? Wa konn sa w ap fè pou mwen? Pran malèt ou, ban m kay la. Kote m pwale Jerry? M pa konnen. M pa bezwen w nan kay la. Ou lage m nan lari a. Kote m pwale? Si w pa vle m pou m touye w, pran malèt ou la, ban m kay la. Ban m kay la. Al jwenn vakabon parèy ou a. Alo Sa k gen la baz? Oh oh! Kisa? Kite m chita pitit, m te apiye, kite m chita. Se sa k fè li vin lage m lakay la epi li pati? Hehey, m pa kwè sa. Li di m se yon transfè l al fè pou yon sè l poutan se a Nini. Hum, m pa kwè sa. Nini se zanmi m wi! Oh! Hum, Big Bad pa moun. Konsa pou moun ap bay yon madanm manti? Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi bebe, mèsi pou news lan. Lè l vini la cheri m ap tou mete l deyò. M ap tou mete valiz li. Kite m tou leve. Mèsi pitit fi m nan, mèsi. Ah ah! M sezi, m ale, m ale, tchaw. Ou mete m deyò cheri, w ap kite m ale. Non, m ap kay la. Kote m konnen m prale? M ap travay di konsa. Mete m deyò, kote m konnen m prale? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, bon, ah. Si l vle l a vin chache rès rad sa yo, mwen m pap, m pap pran anyen. Kote vye valiz ya te mete la isi? Si l vle. Li te mete jakèt mwen. Lè vini mwen, l ap tou, kite m tou mete, bò kabann nan m ap tou chita avè l pou li. Kite l la. Kite li la cheri, l ap tou al jwenn fanm li an, l ap tou al jwenn Nini. Mwen menm Youvenica, m pap pran sa nan men l menm. L ap tou al jwenn Nini. M pa ka avèk yon nèg konsa pou ap ban m manti konsa, pou ap fè m kwè nan ou, poutan se pwòp zanmi m ankò pou al pran. Kite m tann li. Fò l nan wout ap vini la kanmenm. San m tou cho la. Cheri. Ey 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 mesye ey ey m pa nan cheri avè w la tèt mwen twòp fè m mal. Tansyon m moute ou fè tout maladi m moute. Kounye a Big kite m kanpe m pale avè w. Kisa? Pou ap banm manti, pou fè m kwè nan ou ke m se fanm ou, m se madanm ou, m se tout. Poutan ou pa wont se ak pwòp zanmi m wap twonpe m. Ou panse ke m pa tap konnen? Ki zanmi? Nini. Ou panse ke m pa tap konnen? Ki moun kap jwe nan tèt ou e Ou konn tout sa k sot pase w yo wi. Kisa? Hehe. E tiye pou yo te tiye w. Men, men, soti pou mwen. Tiye pou yo te tiye w. Men, soti ban m kay la. Ban m kay la. Bay bay moun ki vle. Soti, soti, soti. Soti. M ap bay moun ki vle viv. Ale, ale, ale. Ou, yo di w bagay ou kwè nan sa Bondye ap mete m deyò konsa. Ale pitit, ale, ale, ale. Ale ban m kay la. Ale, ale. Ou konn tande lè nèg pa gentan nan chili, pa gentan nan chili vre non patnè. Se sot travay, antre lakay, epi pa gentan nan chili vre non patnè. Yo, wap di pa gentan nan chili menm non. E travay ou te vin travay isi menm. Pa gen tan vre, m wè baz la kraze vre menm. Ah. Li kraze papa. Sa l ye, pa gen tan. Mwen menm mwen la menm, m sòti la talè la konsa. Pa gen tan. Yo, m pase nan baz la la menm. M fin pase nan baz la. Yo, an palan de sa menm, m te di, m te di patwon sa wi menn. Ho, ou di misye sa malgre m te di w non li pa di sa? Ah, m di w m ap di sa, misye vakabon twòp menn. Nan tout, nan katye a menn. E misye fin kraze tout madanm nèg nan katye a papa. Tèt chaje, m te di w piga w di nèg la, piga w di moun sa. Se misye sa menn. M fin di patwon, m fin di patwon sa menn. Epi m rele madanm Big Bad ankò, m di l sa ankò papa. Ou mete l sou kou ankò. Ah, m mete l sou kou frè m. Tèt chaje. M pa konn kijan ou pral fè sa menn. Oh, men Big Bad wi. Sa gen la mesye? Bonjou. Bonjou. Sa w gen la mò tout an bouch pa w la. Ah, ou konnen nou. E, mesye, nou konn bagay n t ap di nou an, mesye, m nan cho, papa. Kòman fè m cho a, m pa konprann. Madanm fi a ki menm, mari fi a ki menm anndan an, misye manke fizye m. E non plis ankò, madanm mwen ankò konn bagay la, madanm mwen mete m deyò baz sa. Monchè, m nan cho aswè a, m pa gen kote m bay dòmi la non. Sèl nou k espwa m, mesye. E m pa konn ki moun ki di bagay la, mesye. Nan ki sans? Ki sèl ki espwa la? Nan ki sans? Bon, m pa gen kote pou m ale, mesye. Madanm mwen mete m deyò nan chili, nou konn fredi aswè a, mesye. Oh. Mwen menm, yon ti kote m menm dòmi patnè m. Fredi, mesye, aswè, senpleman pou aswè a, menn. Yo ka mete m deyò. Mwen, m gen madanm mwen lakay mwen, m pa fè nèg konfyans a madanm mwen non, patnè. Monchè, Kiki, m se zanmi, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, monchè. M te ka trayi zanmi m, menn. Non, monchè, m p ap kapab baz, negatif. Tcheke yon lòt nèg. Ou konnen m pa lòt nèg. JDS misye pa ret nan zòn nan mesye. Yo enben patnè. Nou lage sa. Mesye konsa nou fèl mesye. Yo, m lage papa. Tcheke yon lòt nèg, m p ap kapab. M gen madanm mwen lakay mwen patnè. An kite vakabon. Mesye nou trayi baz mesye. An kite vakabon. Nou trayi zanmi nou. Mesye mwen cho vre aswè a men sa m pral fè menm. Kote m pral dòmi aswè a mesye? Fanm nan k mete m nan tout bagay sa yo. Big, sa k ap fèt? Anfòm, on ti dòmi m ap fè la, ou leve m wi baz. Sa k pase frè m? Sa k pase? Gou gen moun mouri menn? Nan lari a lè sa menn, sa w ap chache nan lari menn a lè sa? Ou kite madanm ou pou kont li nan kay? Kisa? Ah, li twò ta menn, demen si Dye ve menn, go dòmi menn. Kyèt menn, enben tounen lakay ou menn epi demen si Dye ve n a òganize sa menn. Kyèt menn. Epi pran taksi vini menn, pran taksi menn. N a pale menn. Pran taksi, lè w rive deyò a wa rele m menn. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Kyèt menn. Men mwen, sa ou fè m rele m ankò a? Mari m mete m deyò. E kisa w bezwen ankò? Kijan sa m bezwen? Kote m pral dòmi nan lari an? Anfèmen an chanm kay ou mete m? Men mwen, deyò m ye ankò tou wi mwen. Se deyò m ye. Dayè, bagay sa w ap di m nan wè story sa li fini, fini. Kijan l fè fini? E mwen menm? Mari m kite m pou ou, li mete m deyò pou ou, m pèdi sak, m pèdi krab, kounye a w ap di m wi se pou mwen story fini? Ou pèdi sak, ou pèdi krab, m pèdi sak, m pèdi krab. Dayè, Nini, ou menm ou ka fè yon jan, w ap mande mari w padon, mari w ka padone w. Men jan m wè Youvenika mechan la, m gen enpresyon si m ret nan kay la menm se li ka tiye m. E li chwazi mete m deyò. E sa w panse? E sa w panse? Mari m mete m deyò. Tanpri, Nini. Lage m, ki kote m pral avè w? Ki kote w pral avè m nan? Se konnen w konnen w te gen madanm? Ou pa t konnen m te gen mari tou, madanm tou? W ap di sa. Gad figi. Jan w wè l. Sa m te vle fè w ankò. Tounen kounye a, ou koz wi, m trayi tout zanmi m trayi m wi. Lè m te rele w la, poukisa w pa t ka di m pa t ka vini? M te di m pa t ka vini, men sa w vle fè m? Pa wè eta w. Jan w wè eta m. Degaje w. Vagabon. Te moun yo fè zen, yo fè zen, yo fè zen. Ala kote moun yo landjèz.